Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye, m swete ke nou tout anfòm pou nou te ka vin pran konsèy Princess Carla yo. Sa fè kèk jou ke m pa pase sou chanèl lan, nou wè pa gen nouvo travay ki tonbe sou chanèl lan, se pa fòt mwen, nou jis konnen akoz de tan, tan trè trè kout, m vin pa ka fè tout sa ke mwen gen bezwen fè yo. Men m konnen ou menm ki fan sensè, w ap toujou rete sou chanèl lan la ap siveye kilè pou Princess Carla lage videyo. Pa ezite, toujou rete konsa, toujou ap siveye kilè pou Princess lan lage videyo, dekwa pou lè nou kòmanse avèk epizòd ki gen pou vini yo pou pa rate l. Jodi an m vin avèk yon ti konsèy pou nou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, bizou pou ou, mèsi anpil dèske w ap ede m grandi avèk talan m, mwen di w yon gran kout chapo pou ou. E ou menm ki tonbe konsa sou chanèl lan, sa w ap fè? Pa ezite abòne, pataje l avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, dekwa pou n te ka ede m grandi, paske san ou, mwen p ap anyen. Vit avèk videyo an, kote ke n ap vin pote bèl ti konsèy sa pou jèn fi yo. Ann ale timoun, trè swit. Ou menm jèn fi, mwen pa bezwen konnen si ke ou nan yon relasyon a distans oubyen ke ou nan yon relasyon kote ke nou toulède ap penetre menm kote. Menm si pa nan menm kay, men nan menm zòn, ou nan menm peyi. Sa vle di, konsèy sa se pou ou. Ou renmen avèk yon moun, pa vre? Paran w okouran? Paran l okouran? Nou se de jèn, nou gen pil avni devan nou, kote ke nou ka fè de bagay pou nou fè siksè avèk vi nou. Se konsa. Men, èske w ka konnen paran, m pa di paran, fanmi gason se jilèt yo ye? Ou te konn sa? M pa kwè w te konn sa. Pandan ke w gen pil avni sa yo devan w lan, ou menm avèk jèn gason an. Mwen ta swete ou pran sa plis, plis an chaj pou ke ou pa regrèt demen. Paske ou konn fin renmen avèk yon moun, se premye renmen ou fè, jis paran l fè ke ou pa ka viv avèk li. E lè sa ou pral tonbe nan bra yon lòt kote ke ou pa t menm te renmen, sa se yon doub pwoblèm ke l pral ye pou vi w, sa se yon menas li ye, ok. Men, si ke ou gentan met nan tèt ou, paran gason se trèt yo ye, w ap ka fè vi w avèk moun sa. Paske mwen konn wè gen de moun ki nan relasyon avèk yon moun. Moun nan fè l yon bagay, gason an fè fi an yon bagay, epi fi a ap kriye oubyen ke l ap plenyen de sa gason an fè li an. San ezite, li leve, li al kriye nan pye manman gason an. Ban m di w yon bagay cheri. Ou konnen manman gason an pa ka fè gason an avè w? Ou konnen sè gason an pa ka fè gason an ret avèk ou? Ou konnen gran frè l, ti sè l, kèlkanswa tout moun te mèt te renmen w, se prezans ou yo renmen w, oke? E pa pou otan ke yo pral fè nèg la ret avèk ou, li p ap ka ret avèk ou. Lè fini nou menm jèn fi ankò, nou gen yon lòt abitid lakay nou ki se, Depi ke nou renmen a yon jèn gason, se kòmsi ke m pa ka konprann kisa nou ye, si se, m pa ka konprann. Paske nou kite lakay nou, nou kite travay pou nou fè, nou kite tankou m ta di ke travay pou nou fè sou pwòp vi w k ap itil ou demen, k ap itil manman w avèk papa w ki t ap redi di pou ou demen. Ou kite yo toutakou pou w al lave de grenn rad pou bèlmè w. Hein? Ou k Imajine yon jèn fi renmen avèk yon jèn gason, li leve depi lakay depi a 6 è, epi w tande l al fè lesiv. Sa w ye? E pou sa nèg la te pran w pou te vin fè lesiv pou bèlmè l, pou manman l, pou te vin lave rad sè l pou li, pou te vin lave rad ti frè l pou li, se pou sa l te pran w, ou marye avèk li, ou nan kay avèk li. Men mwen pa di tou, si w al nan chanm li, ou jwenn chanm li sal, ou ka pwòp. pwòpte l. Se pa di m di w pa ka pwòpte chanm li. Se pa di m di ou pa ka lave rad li. Men ou fè twòp. Nou fè twòp tankou se madan marye. Nou pa madan marye timoun. Se renmen nou just renmen avèk yon moun. Mwen pa wè rezon ke pou nou leve, m pral nan market jodi an pou m pote pou bèlmè m. M pral nan market jodi an wi pou m pote pou bèlsè m, pou m pote pou bòfrè m. E vre? Sa w ap fè a panse ke, sa w ap fè a ou panse ke nèg la ap rete avèk ou poutèt sa sèlman? E lè fini tou, lè ou pa gen makèt ankò pou pote pou bèlmè a, lè ou pa gen kòb pou al fè market ankò pou pote pou bèlsè an, pote pou bòfrè an, ou panse ke y ap renmen w? E lè fini tou, tout kote ke w wè y ap renmen w, y ap renmen w, y ap ti cheri w lan, se pandan w ap vin lave, se pandan w ap vin lave pou yo a. Se pandan w ap kite travay ke w te ka fè sou vi w, ki ka itil ou demen, w ap kite yo pou w al rann yo sèvis lan. Yo vin pran w pou tyoul, pou domestik. E pou sa yo vin pran w, oke? Rele sou kò w, ou menm jèn. Pa kite paran gason fè w fè tenten. E lè fini tou, olye ke ou al kriye nan pye yon bèlmè pou sa pitit li fè w, pito ke ou kriye nan pye yon zanmi, m pa di zanmi pa w non, zanmi pa nèg lan. Omwen li ka fè yon bagay pou ou, li ka pale avèk nèg lan pou l fè nèg lan retounen sou desizyon l. M wè bèlmè an, bèlmè konn renmen bèlfi vre. Se toutotan ke ou ka ba l sèvis paske gason, fanmi gason se jilèt bouyi yo ye. Fanmi gason se sab anba lanmè yo ye cheri, y ap koupe pye w sanzatann. Si w vle tande m, tande m. Si w pa vle tande m tou, al eseye. Ou wè fanmi gason an cheri w, li doudou w, li tout sa l te ka fè pou ou an, se toutotan l prezans ou, oke, se toutotan poko gon lòt fanm ki vin anfas ou, se toutotan pouvwa w poko menase. Men kou w wè ke gon lòt fi ki vini pou pitit yo an, ki pi byen kanpe pase w, ki pi byen fòme pase w, ki pi byen ka pale pase w, ki gen mwayen pase w, cheri, ou pa la ankò non. Tout ti lave w te konn ap fè yo, tout ti market ou te konn ap pote bay bèlmè yo, tout pèdi cheri paske w pap jwenn yo ankò. Byen okontrè kounya, ou konn sa yo pral di w? Li pa t sanble pitit mwen an non. Okontrè, lè l ta pitit mwen an, pitit mwen an te pi mal ke sa. Cheri, evite w. Mefye w de fanmi gason. Sinon, bagay yo ap mal pase pou ou. Ou son jèn fi, ou gen avni, nèg la fè w yon bagay, mwen pa di pou kite l, mwen pa di pou pa plenyen, mwen pa di pou pa kriye, paske lanmou gen soufrans ladan l, depi w di lanmou, ou di soufrans, se pa tout lanmou ki vini ak, se pa tout lanmou ki vini ki fè w santi w alèz, se pa tout lanmou ki vini ki fè w santi w dous, lanmou vini amè tou, ok, lanmou an fè w santi w mal, lanmou fè w santi w ta tiye tèt ou, lanmou fè w panse sa w pa t dwe panse de tèt ou. M ka konprann nèg la blese w, nèg la fè w yon bagay ki mal. Waw, vin fèmen pòt la mwen. Li pa vle pranm nan vil ankò just nou bay sa vag ok mal kriye nan pye yon zanmil zanmi ou wè sa entèl ap fèm entèl ap mal aji avèm entèl ap sesi ok men pou di ke al kriye nan pye manmanl al kriye nan pye yon ti sèl oubyen yon gran sèl al kriye nan pye yon frèl al kriye nan pye yon matant paske Lè ke yo jwenn moun ke yo t ap chèche pou pitit yo an, ki gen mwayen pase w la, ki ka pale pi byen pase w la, ki gen plis valè, ki p ap vin lave degrenn rad sal pou yo a, ou cho. Okontrè, y ap menm pran videyo pou yo moutre l, pou yo di l konsa, ou wè kòman entèl ap kriye pou entèl, pitit. Se ou k sanble fanm entèl. Se avè w entèl ka marye. Avè nou de a, nou de a gen avni. Men lòt la pa t gen avni, ou sa k pa t gen avni avè l? Se paske ou te konn kite lakay ou. Ou te konn kite travay pou fè sou pwòp tèt ou. Hein? Ou kite travay pou fè sou pwòp tèt ou ki ap ede w demen, ki ap ede fanmi w ak zanmi pwòch ou. Ou te kite travay sa pou ke ou te ale lave de grenn rad pou yo, pou ke ou te al nan mache pou yo, pou ke ou te fè manje pou yo, san ke se pa t marye ou te marye avèk nèg lan. Se jis yon relasyon. Se jis yon, tankou m te ka di, se jis yon dife k ap limen, men ki poko gen ase de fòs pou l pran, pou tout moun rekonèt gen yon dife nan zòn nan wi. Wi, kay sa pran dife wi. Ok? Se konsa ou ye lè w fèk avèk yon moun oubyen lè ke ou renmen avèk yon moun, se yon ti dife ki ap grandi, men ki poko fè gwo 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 ekla. Epi ou nik vini konsa toudenkou, ou vole, ou ponpe, ou monte, ou lave, ou pase, ou fè manje, ou fè market. Pou ki rezon? Pou yo te ka ba w nèg la sèl? Nèg la p ap janm pou ou non cheri. Paske y ap wè se enpav ou ye. Sispann medam. Nou sispann nan bagay sa. Nou fè nèg ba nou respè, nou fè fanmi gason ba nou respè. Paske fanmi gason se trèt yo ye. Fanmi gason se boulèt jilèt bouyi yo ye. Fanmi gason se do glase yo ye. Yo pa vole sou yo konsa y ap fese w atè. Ou pa konn wè w konn ap bwè yon dlo glase, dlo a tèlman glase ou oblije ou jete l paske l twòp, li pa ka kenbe. Bouch ou pa ka kenbe l vre. Ebyen se sa fanmi gason ye tande. Ou menm k ap di konsa ke m p ap kite lakay mwen jodi a, m pral fè jounen an avèk bèlmè m, m pral lave pou bèlmè m, m pral fè manje pou bèlmè m. E te vre? E te vre? Ebyen rele sou kò w tande timoun. Se konsèy sa m pote pou nou. Pa bliye, ou menm ki nouvo sou chanèl lan, abòne. Ou menm ki potko abòne, abòne. Ou menm ki te gentan abòne tou ki se fan Princess Carla ki toujou ap swiv Princess Carla, ki renmen jan Princess Carla ap rele, ap ranni sou nou yo pou konsèy yo, mwen di w mèsi, mèsi, kontinye konsa, kontinye pataje, kontinye kòmante pou mwen, epi fè plis moun wè m.